nou te ka voye yon siyal klè ba minis edikasyon an, donk, yon fason pou wè nan ki mezi, avèk tout gouvènman, nan ki mezi yo ka renove sistèm nan, pou sistèm nan pa rete deble jan ke li ye la a. Donk, Inonye Nòdès, nou se François Hernick, kòdonatè depatmantal a la kominikasyon. N ap voye yon siyal klè bay gouvènman ayisyen an pou l korije tout deriv ki ka anpeche sistèm edikatif la avanse. Fòk li fè sa prese prese. Nonmen san pèdi tan tout pwofesè ki nan sitiyasyon, ki nan sal de klas depi 2019. Sa a se yon krim 100 ke tout moun ka rive konprann sa. Jodi a, n ap pale de nouvèl teknoloji, se retire tout elèv k ap chita sou wòch nan anpil lekòl nan peyi a. Edikasyon de kalite pa ka fèt sou wòch. Anpil lekòl delabre nan Nòdès, tanto se pa inondasyon e tanto se pa katastwòf siklonik. Lekòl Nasyonal de Sans nan Wanament toujou inonde. Nan yon mwa, yon sèl semèn elèv yo ka vin lekòl akoz de linondasyon. Èske elèv sa yo pa bezwen pen de lenstriksyon tankou tout lòt yo? Nan moman sa a, paran yo a bout de souf. Paran elèv yo bezwen prese prese entèvansyon minis Mesye Visionnaire Demereau pou pote yon solisyon ak Lekòl Nasyonal de Sans. Direktè lekòl la ak paran yo fè anpil efò, men pa gen solisyon, pwoblèm lekòl sa a anpil, pwoblèm pi rèd. Lekòl Nasyonal de Sans gen bezwen 6 sal de klas ankò. Twati lekòl la koule, pa gen mobilye e tout lòt materyèl pou ede aprantisaj timoun yo. Inonye Nòdès ap batay ouvètman kont tout zizirit, tout malfwa 100 lwa ki vle bòykote ladministrasyon direktè depatmantal Nòdès la, an palan de Luckner Monpremier. Fòk nou kwè nan moun k ap travay. Li mèt se minis Visionnaire Demereau ki vle gagote direktè a, Inonye ap anfas li tou. Jodi a klòch la sonnen pou nou gen yon lòt edikasyon nan peyi a, espesyalman nan Nòdès. Yon edikasyon ki fyab, kote tout antite yo rive pran konsyans. Lè sa a, n a nan wout pou nou jwenn yon lekòl de kalite. Viv Inonye nan Nòdès e nan tout peyi a! Viv edikasyon ann Ayiti! Viv edikasyon ke n ap chèche a dan le Nòdès! Sèlman ansenyan ki o nivo Nòdès, men ansenyan ki nan tout peyi a an jeneral. Paske youn nan bagay ki fondamantal, e nou kwè ke sendika a pou l ka efikas, donk fòk li fò nan tout 10 depatman jewografik peyi a. Donk nou menm UNOYE nou kwè ke sendika pa ka yon sendika nan valiz, nan pòch. Donk sendika fèt pou nou yon sendika, nou ta ka di, de tèren. Donk se poutèt sa nou vin la jounen jodi a. N ap ranfòse sendika a nan Nòdès, nan Wanament an patikilye, e n ap mache nan tout lòt depatman pou n fè menm travay sa a pou n ka vin tounen yon gwo zouti ki enkontounab nan batay pou n rive transfòme sistèm edikatif ayisyen an. Nou gen yon senkantèn de manm ansanm avèk nou. E moun ki te la jounen jodi a la, se dirijan o nivo kominal Wanament, se dirijan tou o nivo depatmantal di Nòdès ki te la ansanm avèk nou. E se te yon de diskisyon ki te vrèman, m ta kapab di, efikas, friktyez, nan sans ke sa pèmèt ke vrèman nou idantifye pwoblèm ki gen sou tèren Wanament. Nou idantifye, m ta ka di, ki sa nou dwe fè pou n rive ranfòse sendika a nan depatman an. E nou pran yon ansanm de rezolisyon k ap pèmèt ke UNOYE vin pi fò nan Wanament. E konsa, UNOYE ap kapab jwe wòl li pi byen, de manyè pli efikas nan kesyon edikasyon nan depatman an e nan peyi a an jeneral. An konklizyon? Wi. Bon, an konklizyon, nou pran de rezolisyon, n ap ranfòse UNOYE nan Wanament e n ap ranfòse l nan tout komin ki genyen nan nivo Nòdès e yon fason pou n kapab vin pi fò Donk, lè n pote revandikasyon yo, pou n ka pote yo de manyè pli efikas. Donk, se sa, fondamantalman, ke nou rive antann avèk dirijan yo. Donk, gen yon toune ki pral pran, an tèm de, sa se youn nan rezolisyon ke nou pran, nou pral fè yon toune depatmantal, sa vle di nou pral nan tout komin yo, kote youn te deja egziste, n ap ranfòse, e kote nou pa t egziste, ebyen nou pral enplante òganizasyon nan komin yo. Sa se youn nan rezolisyon ke nou pran, nou pral fè yon toune depatmantal, sa vle di nou pral nan tout komin yo, kote youn te deja egziste, n ap ranfòse, e kote nou pa t egziste, ebyen nou pral enplante. Lan li ap gen 2 eleman fondamantal ladan l. Premye eleman, n ap di otorite yo, e nan Nòdès an patikilye, fòk yo reponn ak revandikasyon ansenyan yo, ak revandikasyon, m ta di, tout ajan edikatif, paske se de revandikasyon nou kapab di ki lejitim e ke Leta sipoze pote repons. E nou panse ke o nivo global, o nivo nasyonal, donk fòk Leta reponn ak revandikasyon yo, paske jounen jodi a, lefèt ke yo monte gaz, sa vin fè ke pwoblèm sektè a, pwoblèm ajan edikatif yo vini, m ta ka di, pi konplike. Donk fòk Leta jwenn, e m ta kapab di, on mwayen pou ke l pèmèt ke ansenyan yo, tout ajan edikatif genyen yon pi bon salè, pou yo travay nan de meyè kondisyon. E dezyèm bagay n ap di, se desizyon ke nou pran, m ta ka di pou nou ranfòse sendika a, ben n ap di tout pwofesè lekòl, tout ajan edikatif, manm nou ye, pa dekouraje, pote kole pou n rive ranfòse zouti sa. DLO ki ka ki Wanament. Donk, nou menm nou gon lide, e nou pale de la sekirite sosyal de l'ONA e de l'OFATMA. Nou gon lide, e nou menm, nou ranmase yo, e nou menm, n ap achemine yo a ki de dwa pou ke moun yo jwenn satisfaksyon, paske nou nan yon sitiyasyon difisil, menm jan ou wè, ou nan reyinyon sa, ou wè moun yo gen de revandikasyon presant, yo gen de revandikasyon jis, men nou menm, o nivo nasyonal, n ap ajite yo pou nou wè ki meyè apwòch pou ke moun yo, yo menm yo jwenn de satisfaksyon pou pèmèt ke yo renouvle fòs de travay yo, pou pèmèt aske yo ranfòse tèt yo kòm òganizasyon sendikal. Se travay sa nou menm, pandan nan Nòdès la, n ap fè, e Nò e Nòdès. Donk, nou la depi le 28, e jodi a 3 me, donk nou travay san pran souf pou pèmèt aske nou konprann, nou gon meyè ide de la sitiyasyon politik e sitiyasyon ekonomik moun yo nan zòn nan, e sa ban nou yon lide, e nou menm, nou genyen pou n fè sa n konnen pou n fè, selon jan lalwa mete nan men nou, e pou n fè dirijan yo tande rezon pou yo pote satisfaksyon bay moun sa yo ke nou pale avèk yo. An grosso modo, se sa. Nou konnen gen espwa, paske. Wi, paske depi w ap batay, pèp k ap batay pa konn pèdi, yon pèp k ap lite pa konn pèdi batay. Donk, ou ka tonbe, w ap leve, w ap reziste, donk w ap ale, anplis nou se yon pèp rezilyan. Pa lefèt ke nou se yon pèp rezilyan, se yon pèp ki kwè nan batay, e nou menm nou kwè sa, se fòmasyon, dayè se fòmasyon, lalwa e mobilizasyon pou nou obteni sa nou pou obteni. Donk, la, nou bagay pou wè kòman n ap fè. Èske se nan wotasyon an vre? Wi, wi. Èske se nan sans sousi? Ok. Pou wè kòman. Donk, omwen, done sa li menm, fò w fè. M ap voye, m ap pare done yo avèk tout. Depi w fin fè l sou machin, w ap voye pou mwen swa sou WhatsApp, wi, wi, swa pa email. M ap fè sa. Ou wè? De fason, ale yon sibèkafe pou eskane l, men tout moun la ki fò son telefòn la ki ka eskane l. M ka fè sa. M ka fè sa. Epi voye l an li, fò deja voye l, li rive deja lakay. Dosye yo m ap. Si o ka ou kliyan di a pèdi, men li menm li genyen l. Egzakteman. Men dosye yo m ap toujou pran le swen m ka voye l swa nan Sans Souci, Sans Souci oubyen Nenpòt. Nenpòt. Wi, men lè m voye l, m ap toujou rele w, m ka rantre an kominikasyon avè w. Wi, avan menm ou voye, w ap di m voye tèl jou. Dakò, dakò. W ap voye tèl jou, mwen prale. Men moun sa yo, fò m di w ke ce sont des moun, ce sont des professeurs ki deja rekòmande pa direksyon lekòl kote yo ye a. Pa gen pwoblèm, okontrè se yon sitiyasyon. Se sèlman, se swivi ou pral fè pou nou pou wè ke. Swivi, men si moun nan nan lari li menm. Non, non, pa gen moun nan lari, pa gen moun nan lari. Se moun ki an difikilte, moun ki an sitiyasyon iregilyè. Donk, w ap fè swivi a pou nou. Si ke dans le cas où ou wè ke moun sa a pa nan lis ke lis sa ou gen nan lis pa nou an, ou wè moun sa a pa rekòmande, ou menm fò w ka reyaji pou nou. A men se pou sa ke mwen. Wi, se sa. Ok. Ledikasyon, e nou menm nou di nou pa bezwen al antre nan edikasyon paske n deja gen inyoye de pè. E finalman, nou menm, mwen menm, m pral wè avèk Inonye pou m fè youn, e mwen menm pou m dezangaje, e se Inonye ki pral pran, je dirais, la relève, yon dirijan de l'Inonye. Mwen menm m pral dèyè do rido, an tèm d'expertise, an tèm de fòmasyon, byen evidaman, byen fisle otou de yo, e dans la région de l'Amérique latine, de la Caraïbe, pourquoi pas mondial, si on peut dire ça comme ça, pou ranfòse youn lòt. E se sa k fè nou fè rankont sa yo bilateral pou pèmèt youn konnen lòt. Donk, si nou wè m nan wout, m ap vizajman, nou ka di m, e, Fignolé. Mwen, m ka di, men Ènik, le coordonnateur, la madame en bleu là, les deux. Donc, c'est une femme très dynamique, ouais, en bleu là, maillot bleu là. Donk, mwen menm, lè m wè de fanm ki trè dinamik, ki pran de responsabilite. Vwala. Donk, vwala. Donk, se de bagay mwen menm mwen renmen wè, mwen kontan menm. E sa, il faut que nou menm nou akonpaye yo. Donk, alò, mwen m pa gen twòp bagay n ap di, paske se dimanch gen de bagay, men kòdonatè a sot di de bagay. Pou komite ad hoc, pou isi a oubyen pou nasyonal, èske se isi a k ap pran chaj la? Li pale enplikasyon, e li gen de bagay pou l pale, eksetera, si pou nome. Kounye a, èske le biwo isi a genyen de revandikasyon presiz pou transmèt le biwo nasyonal e pou fè le suivi, comme ça a été dit hier? Donk, mentnan, se a nou menm ki pou aji d'une façon sévère. Mwen menm, trè, trè, wè, mwen granmoun, men m trè aktif, wè. Donk, depi w sendika, w ap dòmi, w ap tonbe e w ap wè moun yo gentan rive Karis, epi ou menm ou rete la, ou poko menm reveye nan dòmi. Donk, mwen menm, mwen, nou pataje menm otèl, men mwen menm, m leve chak 5 è di maten, paske mwen fò m al fè yon ti mache, fò m sou kò m pou m kenbe, mwen leve lè sa. Donk, enplikasyon, èske le biwo nasyonal pe donnen un coup de main, sa se pwen entèwogasyon, paske si pou sòti la pou al Fòlibète, fò w met gaz nan moto a, e si w gen moto a, èske se, wè, ça doit être partagé, fò w manje nan wout, fò w fè tout sa, etsetera. Donk, an grosso modo, mwen menm panse, lè sa k pi fèb la, e sa k pi gwo a fèt pou kenbe l, e pou pèmèt ke travay la li menm li fèt d'une façon intense et responsable. J'ai bien dit, intense et responsable. Donk, si w sòti isi a, w ap desann Tèrye Wouj, donk il faut que ou rasire w, ou pote des résultats et ou pataje les informations de sou gwoup n ap genyen. Donk, vice versa, hein, aller-retour, e pou pèmèt à ce que tout bagay byen fèt. Se sa m te vle di. Se youn nan manm biwo nasyonal, se responsab kominikasyon avèk revandikasyon endividyèl. Anfèt, nou prezan nan Nòdès depi kèk jou. Se te yon obligasyon pou nou te la. E m ap toujou raple nou, kèlkeswa moun ki fè pati de sendika UEH, ebyen, se yon privilèj ke w genyen. Paske ou fè pati de grand famiy sa. Grand famiy sa ki respekte tan o nivo nasyonal, nivo entènasyonal. Mwen menm, se yon nonm ki kapab temwanye sa. M raple m 2021, nou t ap fè yon mouvman nan Senmak, nan ba Latibonit. Ebyen, yo te mete manda dèyè nou. Manda dèyè nou pou yo arete nou, tout bagay. Ebyen, piske INOE pa sèlman o nivo nasyonal, nou afilye avèk yon ansanm de òganizasyon o nivo entènasyonal ki rele IE, se Internationale de l'Éducation. Ebyen, moun sa yo te gentan ap rele mwen pou asire m ke, ebyen, m pa bezwen fè kè m kase, pa fè kè sote, donk m gen tout entènasyonal la dèyè m. Se pou vous dire, lè w fè pati de INOE, ou pa sèlman nasyonal, men ou o nivo entènasyonal tou. Se sa k fè, m ap toujou ankouraje nou e pou nou kapab toujou kolabore. Kolabore pou ki sa? Paske INOE chita sou 3 wòl dife. Se solidarite, ki se yon pwen ki enpòtan. Jan m t ap di l yè, lè yonn nan nou gen pwoblèm, se nou tout ki pou pote sipò ba yo. INOE chita sou altènans nan an matyè demokratik, demokrasik. Pou ki sa? Paske nou fòk genyen renouvèlman. Nou nou pa nan kesyon diktati, kote ke moun pran pouvwa pou tout tan. Non, nou gon dire. Se sa k fè, jodi an la, nou pral ranfòse, men ranfòseman sa a, se pou yon kout dire, paske ane pwochèn, an out, faudrait-il que sou tout teritwa peyi Dayiti, genyen, donk, kongrè ki fèt pou nou kapab renouvle pèsonèl dirijan nou yo. Donk, piske nou nan yon peryòd de feblès, n ap ranfòse, men ranfòseman sa a, se jis pou kapab kreye kondisyon pou nou kapab antre plènman nan kongrè ke n ap genyen lane pwochèn. Donk, m swete ke deja, anfèt, nou menm kamarad yo ki isit lan, nou pral fè valwa nou menm, e pou nou kapab pote INOE pi wo ke jan ke li ye. Mèsi, m swete nou deja bon konba, piske nou sòm dan yon konba etènèl, donk bon konba e viktwa se pou nou. Mèsi.